Queen, e m pa konn se frape Facebook la frape l, si se TikTok, e si se Instagram, Jenny Queen, finalman, eta sante l pa bon, l sou do la, yo di m se konprès sou kou, sou do, sou vant, bagay lòbèy. Jenny Queen pa klè menm. Si w tande yon bri, li gen yon lòt bri tou. Si se pou Jenny Queen. M potko konn non an. Jenny Queen. M swete l reprann li. Bon retablisman. Bon, men jan bagay la ye la, gen moun ki di, si w tande yon bri la sou Repiblik Dominikèn oubyen Ayiti, li gen dwa sa n pa t vle a. Li fè twòp bri. E twòp bri yo fè wi. M pa konnen frè m. Yo di m pa. Yo gen moun ki di se moun Facebook ki frape l. Yo di m Facebook la gen gwo malfektè sou Facebook la wi. E vre? Yo oh! Anben maestro men ou son timoun kòlèg. Non bon ou konnen, ou konnen yo pap fè wout nou ye a. Sa vle di nou pa konnen. Kòlèg pran men w kòlèg. Non yo pap fè wout mwen ye a. Ah pran men w kòlèg. Paske. E kòlèg. Bon dèfwa w konn kòlèg ou deja. Kòlèg. Bon non te konn rele m lontan wi. Kòlèg, Facebook, TikTok, si w renmen m twòp. Gen kèlke zanmi ki konn rele m ki di m, kòman misye fè bon non sa? M di, li sèlman ki ka ban mwen l paske l konnen. Ti ougan? Oh oh, wè zanmi pèsonèl mwen. Kijan nou ye JS yo fanatik Jenny Queen yo so nouvèl sa pa bèl non nouvèl sa pa bon nan zòrèy nou but fòm ba nou l kanmenm so aktyèlman map pale avè nou la Jenny Queen pa tèlman anfòm m pa gen twòp detay map bay sou sa paske staff li pat menm vle bagay sa pran entènèt oubyen pale de li so sa m ka di nou E menm kwè l posib swa pou nou wè Jenny Queen pèfòme oubyen pou nou ta menm wè l sou sèn demen. Men menm sou entènèt la m poko konnen si y ap ba l aksè pou l moute fè pòs. Jan m di an, li pa tèlman bon nan moman an. Gen bagay m pa ka pataje avè nou, petèt aprè oubyen m pa konnen nan yon lòt videyo but l ap difisil pou nou wè Jenny Queen sou nèt la. Bon m pa vle di jamè, men m pa kwè l posib tankou pou n ta wè Jenny Queen nan pèfòme oubyen sou sèn. Jan m di an, yon bagay trè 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 grav ki rive aktris nou an, chantez nou an, DJ nou an. So, sèl sa m ka di, ret fokis, veye sou paj mwen pou n wè si m ap gen update sou dosye sa. Men m just avèti nou ke l ap vrèman difisil pou nou wè Jenny Queen live. E pa sèlman live sou entènèt la. Nou wè m pa tèlman vle pale, mwen ti jan bwose l pou nou. But gen moun ki entèlijan pase yon lòt ki ka konprann de kisa m vle pale. Jan m di an, li pa bon menm nan moman an. So, m just fè ti videyo sa pou m di nou sa. So, m pa konnen. Pase bòn nwit. Jan m te di nou deja timoun e Jenny Queen pa bon menm e m pa kwè n ap gen chans pou n wè Jenny Queen k ap pèfòme live sou sèn ankò. Sa se sa m panse ok. Menm sou nèt lan n ap wè nou p ap jwenn Jenny Queen k ap fè pòs. Sa se sa m panse. So m pale avèk Queen nan. Sa se sa m panse paske bagay yo pa bon menm pou li. Men Orlando Spring Break Festival fè anons ke Jenny Queen p ap ka patisipe avè yo nan festival ane sa. E yo di yo gon gwo sipriz, m pa konnen pou Jenny Queen. So, mwen menm m pa konn kisa l ye, n ap tann pou n wè, men mwen menm, m gentan konnen Jenny Queen p ap vin sou nèt lan ankò. Sa se mwen menm. Mwen gen moun k ap di se buzz, m pa kwè poukisa m ap fè buzz. Anpil fwa lè m bay yon enfòmasyon de Jenny Queen, m pa konnen si paske nou konnen m renmen Jenny Queen e baz mwen, nou panse m ka fè yon buzz. Non, se pa buzz. M toujou pale pawòl serye, men dèfwa nou pran pou buzz. So, jan m di an, Ret veye paj mwen, depi gen plis bagay map fè nou konnen. Men map redi l ankò. Lap difisil nan moman an la pou nou jwenn Jenny Queen nan yon pwogram oubyen sou sèn. Sa se sa se bagay m konnen map di an. Nou wè m mete l avèk 10 pousan m kwè. M te mete l avèk 10 pousan. Sa vle di nou wè pa gen chans menm pou nou ta jwenn Queen nan nan yon pwogram. Kòm Orlando Spring Break Festival di yo gen yon sipriz pou li, so nap tann pou nou wè kisa l ye. Men daprè analiz pa m, m konnen nou pap jwenn Queen nan menm sou nèt lan. Si nou jwenn yon pòs sou paj li, bon l 3 pousan chans. Pou montre nou sa vle di se yon bagay ki vrèman grav. M pa vrèman pral pale de sa men antouka n ap swiv pou nou wè ki plan oubyen ki sipriz Orlando Spring Break Festival gen pou Queen nan. Men pou moman an la, m garanti nou li p ap sou sèn, li pa bon menm.